Salut zanmi m, kijan w ye? Se zanmi w Pastè Paul. E m parèt souriyan paske m gen yon kesyon ki vrèman komik, ki vrèman funny, si yo, jan yo di a, m ap vin eseye debat pou de twa minit avèk ou. E ou wè mayo Ayiti, mayo peyi m sou mwen, ou wè drapo peyi m dèyè tèt mwen, donk sa vle di peyi m nan koup di mond, ebyen bon, m nan koup di mond tou, ebyen nòmalman, e se koup di mond, nou ap prepare nou la pou koup di mond lan. Men, tande non, gen kesyon ki poze, ke yo poze w ki amizan, ki komik, ki menm funny tou. E kòman yon moun ka mande w, èske antanke pastè ou pa ta ka lanse kèk jou de jèn pou Ayiti, dèyè Ayiti, pou Ayiti kapab venkè nan koup di mond sa a? Ou pa santi sa komik? E non sèlman sa, e gen moun ki panse jou Ayiti pèdi match vandredi a, vandredi pa yon bon jou. Yo ta kontan pou Ayiti pa tonbe jwe yon jou vandredi ankò, paske se pa yon bon jou. Bon, se sa yo komik, wi. E tande non, se pa yon videyo ki long m pral fè, se sèlman m te vle vin e fè yon ti pale tou piti sou kesyon sa a. Èske yon pastè bezwen al fè, èske e nou menm ki kretyen, èske nou bezwen lanse jèn pou ekip nou pandan ekip la ap jwe? Èske Bondye e li pral reponn priyè nou pou l fè, paske nou priye a, l pral fè ekip nou an chanpyon? E sa yo se de kesyon ki poze, donk m te di waw, fòk m ta reflechi sou li, men m pa pral antre nan twòp detay non. Avan tou gen moun ki di, ah bon, sa w konn nan afè foutbòl. Gen kèk moun la ki ka di, ki ka panse, e bon, ou pa konn twòp bagay nan foutbòl, w ap pale de foutbòl. Bon, si gen moun ki te grandi avèk mwen nan zòn e kote m te grandi, e ou t ap konnen m se yon moun ki te bon nan boul la wi, m te konn boul la byen, m te konn pye goch mwen ni pye dwat mwen tou. Donk, nèg ki nan pwomosyon m yo, ki te grandi avèk mwen yo, si genyen la ki petèt wè videyo a, bay kòmantè yo. E w a di, sa w sonje de Ti Leptin, e konsa yo te konn rele m, Ti Leptin, paske m pa t gen fizik. Jiskaprezan m pa gwo nèg, men e se te toujou, e piti sa bon wi, piti sa nan boul. E konsa l te ye, donk, nan zòn kote m te rete anba yo, zòn ba Dèlma, te genyen, nou te sou boul vre, nou te jwe foutbòl anpil. E gen de fwa, se annik vini, voye valiz liv la la. E kèlkanswa lè li a, solèy la mèt te nan zenit li, nan mitan syèl la, foutbòl ap jwe. Pa gen paran la, paran yo pa la, y al nan lari, y al degaje yo. Epi nou menm se sou teren foutbòl. Donk, m plizoumwen gen yon ide de boul la. E m plizoumwen gen yon ide de sa k ap pase nan foutbòl la. Donk, kounye a la, pou kesyon an, èske nou dwe al priye pou peyi nou, pou peyi nou genyen match oubyen genyen fout, genyen koup di mond? Bon, premye bagay pou nou ta poze kòm kesyon, èske Bondye li menm li pran pa oubyen èske li gen patipri nan sa? Paske youn nan bagay pou nou poze tèt nou kòm kesyon, èske se sèl nou menm Ayisyen, pandan ekip nou nan koup di mond, èske se sèl nou menm ki gen koneksyon ak Bondye sa a e k ap priye Bondye ki se kretyen? Èske lòt ekip yo nou pral konfwonte yo tou, lòt ekip nou pral jwe avè yo a, èske yo menm tou yo pa gen moun ki gen kè nan men Bondye, moun ki renmen Bondye, moun ki ap priye Bondye toutan, moun ki konsakre, de moun ki gen bon koneksyon avèk Bondye? Èske yo pa gen moun sa yo nan mitan yo tou? Ann imajine n ap jwe avèk Ekòs, pa egzanp, epi gen kèk bon Ekosè ki kwè nan Bondye e ki ap priye Bondye pou Ekòs bat. Nou menm n ap priye Bondye pou Ayiti bat. Donk, kisa Bondye pral fè la kounye a? Donk, sa yo, m pa ka anpeche moun priye, m pa ka di w pa priye, paske si w vle priye, w ka toujou priye. Men gen lòt bagay ki detèmine ekip k ap venkè yo. E, pa egzanp, match nou te jwe lafwa dènyè avèk Nouvèl Zeland, nou kraze Nouvèl Zeland, e pa paske l se yon ti ekip, nou te byen òganize, nou te byen kanpe sou teren nou, nou te motive, nou kale l. Pewou, nou te ka fè menm jan sou Pewou. Paske w ap gade, gen de opòtinite ke nou pèdi. E w ap gade gen de kèk gòl, pa egzanp, gen yon gòl ki klè, nimewo 17 la, e non l pa nan tèt mwen kounye a, ki te sipoze bay pas. Se yon gòl klè sa ye. Misye deside li menm endividyèlman, epi l voye balon an jete. Donk sa yo, si Pewou te pran 2 gòl sa, nou te gentan 2 a 0 sou li, se si ke yo t ap bezwen fè anpil efò moralman pou yo ta kapab remonte match la. Men bon, sa vle di, gen seri de bagay konsa, se pa ke nou pa gon ekip, sa ki enpòtan, se ke Bondye, li menm, li nan kesyon spò, li toujou enpòtan pou ekip la al prepare l. Moun k ap jwe yo, se yo menm ki pou prepare yo. Gon preparasyon ki dwe fèt e ke meyè yo genyen. Donk Bondye pa pral pran pati pri. Bon, Bondye nan souvrènte l, li ka deside, ok, m vle fè yon bagay pou yon ekip, pou yon nasyon, bon m ap fè yo chanpyon, nan sans ke ou wè tout bagay ale an favè yo. Paske gen ekip ou konn wè k ap jwe yon match, ki nan yon final, ou wè k chanpyon, ou di wa, men sa gen yon men ki ede l fè sa. Paske ou wè gen de bagay, pa egzanp, m ap sonje lè Ajantin chanpyon an 2000, non, non 2016, an 2000, an 2020, an 2000, non 2026, an 2022 a. E mwen, gon gòl m wè Ajantin pa pran, gòl sa t ap tou fini avè l. Nèg la, e fransè a, fas pou fas a gadyen an l choute. Pwent pye gadyen voye boul sa ki fè gòl sa pa fèt. Donk ou ka wè, se yon bagay, se yon bagay, gon pouvwa ki deside ba yo l, ou konprann? E paske yo te pèdi match sa, se yon match, si gòl sa fèt, bon, yo pèdi match la. Donk sa vle di entèvansyon sa yo nou pa konnen e Bondye ka bagay. Men se pa yon kesyon de al fè jèn pou Ayiti, ou te mèt fè tout jou ap fè jèn, ebyen lòt nasyon yo tou yo gen moun ki ap sèvi Bondye tou. Donk Bondye pa pral vin kanpe pou l di m prefere ekip sa, m prefere ekip sa. Donk ekip yo dwe prepare yo pou yo mennen, pou yo jwe match la. Epi kesyon jou, bon sa yo se bagay sipèstisyon, kèlkanswa jou w ap jwe yon match, depi w byen prepare, ou ka toujou fè sa w dwe fè nan match la. Kounye a, sa ki enpòtan pou mwen, antanke moun ki ap sipòte ekip mwen, sa ki vrèman enpòtan pou mwen, se ke jwè m genyen yo, sa se yon bagay nou dwe mete anpil aksan sou yo, jwè ayisyen nou genyen k ap jwe la kounye an la, moun yo rele nan seleksyon yo, se de moun ki abitye jwe sou sèn entènasyonal, se de entènasyonal y ap jwe, yo pa pè, kèlkanswa ekip la. Nou menm ki ka la, nou ka panse, bon, Ayiti gen lontan l pa al nan koup di mond, nou fèk vin nan koup di mond lan, e alò, sa fè dezyèm fwa n vini, apre yon pakèt tan, etsetera, n ap minimize ekip la. Men sa pou n gen nan lespri nou, se pa yon bann jwè nou genyen k ap jwe la ki pa t abitye avèk sèn entènasyonal. Jwè sa yo se moun ki abitye jwe tou avèk tout mesye sa yo, yo abitye konfwonte yo deja nan lòt match. Yo pa pè yo. Donk mesye yo gen konfyans, yo vin jwe, y ap jwe foutbòl la pou yo ale kote yo ka ale. Se pa moun ki tankou jan nou menm nou la, nou panse avèk non an, paske Ayiti pa al lontan, nou pè etsetera, nou panse Ayiti kapab pa fè yon bèl prezantasyon nan koup di mond lan. Men pou jwè yo se pa sa l ye paske yo menm yo abitye jwe. Se moun entènasyonal yo ye, yo abitye jwe avèk mesye sa yo. Kèlkanswa gwo jwè w tande, gen la, nou gen ladan yo la ki jwe Lig dè chanpyon, ki abitye fwote avèk Messi, ki abitye fwote a Ronaldo, ki abitye fwote avèk mesye sa yo nan gwo match. Donk yo pa gen menm presyon sa a ke nou menm nou genyen, tankou lè nou wè tèl non tèl moun sou teren an, nou pran presyon. Mesye sa yo menm yo pa konsa, se boul yo vin jwe, y ap bay boul. Donk, èske n ap priye? Ou ka toujou priye si w vle, men èske m pral fè jèn? Èske moun sa ki mande pou m al fè jèn nan, m pral mande de twa jou jèn, m pral konvoke pèp la pou m fè de twa jou jèn pou Ayiti kapab chanpyon? Non, m p ap fè sa. E menm si w ta fè sa, si lòt ekip la fè sa kounye a, ki kote Bondye ap kanpe li menm? Ki kote Bondye pral kanpe? Donk Bondye nan sa, li pa pral fè anyen vrèman, se meyè ekip, ekip ki gen pi bòn preparasyon yo, se yo menm k ap genyen. E m fè peyi m konfyans, m fè ekip mwen konfyans, m konnen Ayiti ap fè yon bèl figi nan koup di mond sa. Dayè, e se pa, menm si w pa ta chanpyon, se pa paske w pa chanpyon an ki fè w pa fè koup di, ou pa fè bèl figi. Paske preparasyon yo, yo pwouve ke ekip la se yon ekip ki ka jwe foutbòl. Donk nou pral sipòte ekip nou. Ou konprann mwen, men jèn, m pa ankouraje ankenn moun al bay tèt ou pwoblèm de sante nan fè, nan miltipliye jèn, panse ke Bondye pral vin desann pou l fè Ayiti genyen. Pandansetan lòt ekip yo menm tou, yo gen moun ki vrèman ap sèvi Bondye. Brezilyen, gen Brezilyen k ap sèvi Bondye. Genyen Mawoken ki kwè nan Bondye anpil. Yo menm tou si y ap priye. Gen Ekosè k kwè nan Bondye. Tout lòt nasyon yo, yo gen moun k ap priye. Donk, si yo gen moun, tout moun sa yo ap priye ansanm pou Bondye, kisa Bondye pral fè li menm? Li pa t ap ka deside. Donk, la se preparasyon w, la se kalite je w ki pral fè ou gen. Donk, kesyon sa a, m wè l te komik. Bon, m di kèt, ban m fè yon ti videyo komik sou sa, paske se koup di mond, men gen de kesyon kanmenm, ou wè yon moun poze, ou di bon, petèt, kanmenm, ban m fè yon ti eklèsisman pou ou. Donk, an repons a kesyon sa a, Bondye pa pral pran pati pri, oke? Ou pa bezwen al fè jèn. Mwen menm tou, m pa pral konvoke pèsòn pou fè jèn. Donk, ke jwè yo, yo prepare yo, yo mete yo solid, oke? Epi ke yo kanpe, nou menm al sipòte ekip nou jan nou kapab. Paske piblik la jwe match la tou. Ann sipòte piblik la jan nou ka, ann sipòte ekip la jan nou kapab. E espere ke l ap fè bèl figi devan kèlkanswa ekip li te ye a, ke w te rele Mawòk, ke w te rele Ekòs, ke w te rele Brezil. Pa gon kesyon de tit, pa gon kesyon de non, nou p ap pè moun. Dayè mesye nou yo se nèg ki abitye fwote a moun sa yo k ap jwe foutbòl tout kote tou sou planèt la. Donk nou p ap pè moun, n ap kanpe devan yo, n ap mete boul sou moun avèk espwa ke n ap rive trè lwen nan koup di mond sa. Poukisa n pa ka chanpyon? Sa k genyen? Nenpòt ekip ka chanpyon nan koup di mond lan, balon an sou teren an pou tout moun. Donk se m te vle fè ti videyo sa nan 2 3 minit paske se koup di mond e nou kontan ekip nou ladan ni, drapo ble wouj la ap flote tout kote. Ebyen m di bon, ebyen li enpòtan pou m fè ti kout videyo sa, yon videyo ki komik kanmenm, men lè m di komik paske moun k ap mande m, k ap di m jou vandredi pa jou pou nou ta ap jwe oubyen yon moun k ap poze kesyon sou kesyon sou afè fè jèn pou nou ta konvoke jèn pou rele le syèl pou vin fè Ayiti chanpyon. Donk sa m pa gen pwoblèm si moun vle priye ou ka toujou priye men lòt nasyon yo tou y ap priye tou, ebyen lè tout moun sa yo ki se kretyen Bondye renmen nou tout n ap priye pou kesyon spò Bondye pa kapab pran pati pri. Donk se ekip ki pi byen prepare yo ki gen plis kalite yo nan je yo se yo menm k ap genyen match la. M swete Ayiti ap rive trè trè lwen, poukwa pa pou n pa ta menm genyen koup di mond sa. E nou pa bezwen ap bay tèt nou manti pou n ap di nou pè etc. Se foutbòl li ye. Nou pran balon pou tout moun sou teren an avèk espwa ke n ap n ap n ap rive trè lwen. N ap rive trè lwen, petèt menm chanpyon. Mèsi anpil. Donk, m pa konnen si w vle reponn ou menm nan kòmantè yo, mete ti kòmantè anba, fè m konnen èske w panse l nesesè pou m al reponn moun sa, pou m al konvoke yon jèn, yon de twa jou jèn de priyè pou Ayiti, e pou nou kapab genyen koup di mond lan. Èske w panse tou, depi se match nou jwe nan jou vandredi, èske w panse sa yo ka fè ke se sa k ka fè nou pèdi match yo, oubyen de preferans se nou menm ki pou mete tèt nou an plas pou n mete taktik nou sou teren yo pou n genyen match yo. Mèsi anpil, pase yon bòn jounen oubyen fen dapremidi, kèlkanswa lè w ap tande videyo sa a. Epi bon, se zanmi w Pastè Paul. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Pa bliye bay videyo sa a yon like e abone a chanèl la. Paske nou gen anpil bon bagay sou chanèl sa a, anpil kesyon, anpil bagay ki trete sou li. Nou gen anpil bon ribrik ki sou chanèl sa a k ape vrèman ede w, k ape vrèman ki ap ankouraje w. Donk, m ta renmen plis moun gen chans te tande sa k ap pase sou chanèl sa a. Donk, abone, pataje li pou plis moun ka tande l. Se zanmi w, a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo. Bondye beni w.